Jodi an m te anvi manje yon poulè yasa, m di te m fè videyo an pou sila ki poko goute l ou ki pa konn fè l. Se yon espesyalite afrikèn li ye e li koupe dwèt. Pou m fè l, m netwaye poulè an. M retire eksedan gra, m devenne l, pi m lave l, sèl, vinèg, sitwon, youn pa youn, foubi sa byen foubi, epi m mete l fè yon ti poze, yon ti kout pwòp, m pral fè epis ki pral asezone l lan. Siv, zonyon, bon pwavwon vè, bon piman, jenjanm, koryand, epi mete yon ti ji sitwon, lwil, m blende sa, m asezone l. Epi, youn nan patikilarite poulè yasa se moutad. Sa k fè w wè m mete moutad, byen asezone l, m lese l byen poze. E dezyèm patikilarite l se zonyon. M fè yon ti swe l nan dife avan, apre sa m pral kuit li nan fou pitit. Epi la, zonyon an, m pral byen swe l la nan lwil la, byen cho. Epi apre, m mete menm epis yo avèk moutad la ankò. Epi apre sa, pou m al mete dlo poul lan, dlo ki te bouyi poul lan. Ok, apre m mete bouke gani, fèy lorye, yon ti.